Pastè Amel, m pral pale avè w dirèk frè m. M pa moun ki pale souvan. Men si se yon mal yo fè dèyè w nan fè pitit moun abi, yo gen dwa pa ka manje w, yo dejwe w nan legliz la. M bezwen pou ta moutre m kibò nan labib pou gen pwòp pitit fi w nan yon asanble ki gen timoun 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, 15 an pou ap peze bouda pitit ou konsa. M bezwen konnen pou ta di m nenpòt pastè la ki konnen gon kote nan labib sa ekri m ta renmen yo di m li. M pa gen pwoblèm yon pastè k ap preche, k ap pale de sèks. Nou pa ka inyore sa fè pati lavi. Men afè pou kanpe devan yon asanble ki gen tout sòt de moun ladan l, ki gen timoun anbazaj, pou ap peze bouda yon fanm, oubyen pitit ou jan w di l la, paske pa gen okenn pitit serye, pitit fi serye ki t ap asepte pou papa l ap fè l yon bagay konsa. 1, Di m ki kote nan Labib la pou w ap bay pitit ou tap nan bouda devan yon asanble. Sa se youn. Dezyèm bagay, di m ki kote nan Labib la ki ekri pou w ap boulonnen tete pitit ou devan yon asanble. M bezwen konn sa pastè Amel. Twazyèm bagay, m bezwen konn kote nan Labib la pou w chita, pou w pran pitit fi w, pou w mete l devan w, devan yon asanble, epi w ap, lè w ap di konsa, lè lòbèy pa w kwaze ak lòbèy pa l, dife leve. Di m pastè Amel, kote sa ekri nan Bib la? E w ap di m tou, devan asanble a tou, ki kote sa ekri nan Bib la, pou w pran pwòp pitit fi w, pou w ap pran lang avè l devan yon asanble? E menm asanble k anndan legliz sa, m rann nou reskonsab, s on bann moun yo zonbifye, paske si n pa t zonbifye, otomatikman si n te de moun de moral, de moun de klas, otomatikman yon pastè sangwen, yon rès moun fè yon bagay konsa, nou tout ta sipoze kite asanble a. E m mande dcpj, m pa bezwen tande anyen, m pa pale fasil. Men lè m pale, m pale pou moun konprann mwen. Nou pa ka pran peyi mesye pou n ap redwi l a zewo, nou gon jenès ki deja ap viv de moman difisil deja, kote timoun nan gen 10 an, l ap wè moun mouri a bal, moun ap kidnape moun, li deja gon bann souvni de tèt li, epi kounye a pou n pran yon rès moun konsa atravè rezo sosyo pou n ap ekspoze l, pou n ap vann timoun yo imaj sa yo toujou. Pou imaj nou vann yo, kòmsi nou pa kontante de imaj nou vann yo? N ap kontinye vann yo imaj negatif toujou? So, m ap pale avèk manman ki konn doulè pou son pitit. M p ap pale avèk des ignorants, m ap pale ak moun. Yon papa ki konnen fè edikasyon timoun. Se avè nou m ap pale jodi a. Èske n konprann sa mesye a fè a? Pou di nou youn konprann? M pa konn, m pa, bon, nòmalman, nou gen dwa chwazi pa konprann, il ressemble que tout moun an Ayiti zonbifye. Sa vre, apre depa Jean Claude, vrèman moun ki te Ayisyen yo sanble tout mouri, pa gen Ayisyen ankò. M oblije di l. Mwen mande minis jistis la, souple, fè m fè m favè sa. M pa konnen w pa konnen m. Men kanmenm, ou se minis jistis peyi m. M pa inyore sa. Komisè gouvènman, misye Jacques Lafontant, fè m kado sa. Misye sa pa sipoze moute sou chè devan moun ankò. Epi m mande legliz sa pou yo fèmen l jouska nouvèl òd. Lè gon lòt moun ki ka take over legliz la, ki ka pran legliz la an reskonsablite, yon òm reskonsab, legliz la reouvè nan Dèlma 33. Sa se manke dega, se redwi yon peyi a zewo, se manke respè a la nasyon. Nou pa ka pran yon peyi, n ap ranse avè l konsa. Nou pa ka pran yon peyi mesye pou n ap ranse avè l konsa. E m t ap gad demwazèl lan tankou yon jèn fi tou, ki, bon, nòmalman m t ap tande anglè l, li pale bon ti anglè l, ki live Ozetazini, ki t ap di l konsa, lè l te nan elementary school, yo te konn fè kou sèks avè l, yo te konn pale de sèks. Men m ap di demwazèl la tou, pa gen moun ki egare. Lamajorite moun w ap gade la yo tout te lekòl Ozetazini tou, enkli mwen menm. Wi yo pale de sèks. Men m vle demwazèl la di m tou, pandan ke pwofesè ap pale avè l de sèks, èske pwofesè a te rele l pou l foure lang li nan lang li? Se de sa yo mwen menm m ap pale. M pa gen pwoblèm pastè Anèl pale de sèks. Nou tout fè sèks. Se de sa yo m ap pale. Fò jèn demwazèl sa reponn mwen pou l di m tou, pandan pwofesè Ozetazini an t ap fè kou avè l, yo t ap pale de sèks, èske yo t ap peze dèyè l? Eskize m ekspresyon an, guys. Paske sa petèt soulve ti kòlè m dèfwa, dèfwa m fache, fò m di nou sa. Menm lè nou wè m fè moun ri anpil, men dèfwa gen de bagay ki eksite m, ki revòltan. Fò demwazèl la di m tou, lè pwofesè Ozetazini ap fè kou, y ap pale de sèks, èske pwofesè a manyen tete l? Mwen m ap mande ofon, èske pastè sa a se yon ougan epi l vin sou yon fòm, èske se yon ougan ki vin sou yon fòm pastè? Sanble misye zonbifye tout moun ann Ayiti nèt pou yo pa, pou tout moun dakò avè l. E m ap, m ap, m ap lanse yon lòt mesaj ki enpòtan. Avoka ki pral reprezante misye yo, ki pral reprezante misye oubyen ki pral defann misye, misye pa bliye. M swete ke nou gen pitit tou, pou n konprann sa misye ap fè a. Si n se moun de moral. M konnen vrèman nou bezwen lajan, se de jèn avoka nou ye, fò nou plede, fò nou defann. Men gen de kòb lè w fin fè l, franchman, ou p ap dòmi alèz avè l non. Ou pa fouti dòmi alèz avè l. Paske fò nou tout pran reskonsablite nou. E m konnen gen de sitwayen k ap gade m la, k ap swiv mwen, gen de zòm onèt, gen de fanm onèt k ap gade m ann Ayiti. Pran reskonsablite nou. Nou pa ka kite yon peyi ap redwi konsa. E se la a m vin jwenn Bob C. Bob C te gen rezon l. Lè l t ap pale nan Karayib, li t ap di w mesye sa a se pa moun kòmsi pou t ap sikile pami moun. Li gen rezon l. Bob C gen rezon l. Li gen rezon l. Paske gen de moun ki pa ta sipoze nan mitan moun. Se de rès moun, mwatye moun. E franchman, gen de gouvènman m konnen k pase, yo pa t ap menm bay misye a tan, se sou chè a yo t ap vin pran l menm. An pou tout sa n ap vann jenès la la a, kounye a la nou chwazi n ap vann li sa a tou. Timoun ki pral lekòl se sou kadav y ap mache. Nou twouve l pa ase. An, nou twouve sa a pa ase, kounye a n ap vann yon lòt imaj. Yon nèg ki menm sanble avèk yon, ki pa menm sanble yon imen, m pa menm konn ki non pou m ta bay mesye a, paske l pa sanble yon imen, epi pou l kanpe nan figi nou tout la, pou l ap ranse, pou l ap devalorize fanm konsa, epi nou tout fanm nou dakò. Pou yon pastè kanpe piblikman pou l ap bay yon fi tap nan dèyè, malgre se pitit li, ki lwa k make nan labib la, paske w gen pitit fi w pou w ap ba l tap nan bouda? Ki lwa nan labib la k di sa? Ki lwa k di nan labib la pou yon pastè kanpe e pou l ap foure lang li nan bouch pitit fi l? Hein? Ki lwa k di sa? M ta renmen yon pastè la k anba ki anba ki anba live la k ap gade m la ki ta di m tonton men kibò sa make nan bib la. M ta bezwen konnen kibò sa make nan bib la. Pou yon pastè kanpe pou l ap di pitit fi l o l ap viv Ozetazini. M konn rele l, lè m rele li, m mande l kijan tete m nan ye, di m papa tete yo sonje w. Ki vye koze sa? An se konsa nou pran peyi mesye? Nou pa wont? Nou pa wont mesye? Se konsa nou pran peyi n ap redwi l ak zewo nan figi tout moun la? Nou pran tout moun pou enbesil menm jan avè nou, tout moun pou idyo, pou sòt menm jan avè nou. An nou serye? Nou serye? Gen de bagay kòmsi m ta vle di w, ou pa t menm panse si w ta wè yo nan rèv w ap viv yo je klè. Ban m ban nou yon kesyon mesye, nou konn valè jèn fi ki vyole an Ayiti, ki pa janm gen kouraj, ki pa janm gen chans pou yo pale? Yo pa janm gen chans sa. Enben tout moun sa yo se de moun k ap soufri anndan yo. Defwa se pwòp papa yo ki vyole yo. Se pwòp frè yo ki vyole yo. Se pwòp tonton yo ki vyole yo. Se pwòp kouzen yo ki vyole yo. Se pwòp zanmi papa yo ki vyole yo. Se pwòp zanmi manman yo ki vyole yo. Lè yo te gen 10, 15 zan, 16 an, 17 an. Enben timoun sa yo jodi a, yo gen 30, 35 an. Epi y ap viv yon imaj konsa atravè rezo sosyo, konn ki enpak li fè sou yo? Pou di m konprann. Bon, nòmalman, demen dcpj, m mande nou, mesye a, kèlkeswa kote li a, m vle pou m pran nouvèl ke nou arete mesye a. Mwen, m klè sou sa. M vle kèlkeswa kote mesye a ye a, demen si Dye vle, m vle pran nouvèl, n arete mesye a. Epi mete l kote li sipoze ale. Pou l al reflechi. Paske misye gen yon pwoblèm mantal. Misye ta sipoze yon doktè rapid. Li ta sipoze yon sikològ. E pa sa? Li ta sipoze yon doktè. Rapidman, mesye Amel ta sipoze yon doktè. E de moun konsa m chwazi pa site non l ankò. Mesye, m pa nan site non l, paske ou pa dizèv pou m site non l. M mande a minis jistis la, silvouplè, silvouplè, m pa mande sa fasil, silvouplè. M bezwen w fè yon entèvansyon.